Mwen oblije vin pale de sa. Moun, y ap fè pwomosyon sou li, pou li, sou rezo a, li pa Maxon Gustave. Li pa moun ki kwè nan rèv Chèflin nan. Li pa moun ki te bouste Chèflin. Li pa moun ki, lè Chèflin te vle dekouraje, lè Chèflin te vle bay vag, se li menm ki te kanpe, ki te di non Chèflin, rèv ou yo twò gran pou abandone. Ou gentan angaje w nan twòp bagay pou abandone. Gen moun ki kwè nan ou, gen moun ki konte sou ou. Ayiti konte sou ou. Li dakò envesti nan Chèflin. Se yon moun ki kwè nan envesti nan moun anpil. Kenn espwa. Èd yo te kòmanse bay se vre. Men gen yon moman done, moun yo arete, pa gen okenn èd ki bay. Se tankou yo bliye konplètman konkou a. Jou yo ap avanse. Mwen d'une semèn avan konkou a, mwen di manadjè a konsa ke m ap anile konkou a. Pou ki rezon? Pa gen okenn fon ki debloke. Lajan mwen, de seri de kontra mwen te genyen avèk moun, eksetera, pa gen, tout moun disparèt. Moun yo pa bay patisipasyon ni nan Zelle, ni nan kanyòt la ankò. Kanyòt la te vin kanpe a 3000 et quelques euros, je crois. Zelle la, tout sa k te gentan fin voye sou Zelle la, pa gen moun bay Zelle ankò. E sa pa t ap janm sifizan pou mwen fè konkou a. Konkou sa se yon konkou ki trè koute li ye. Li koute enòmeman dajan. Pou pran fotograf, videyas, pou pran staff moun ki pou ede w nan kwizin nan osi. Tout moun sa yo se bokou dajan. A la dènyè minit, manadjè a di Lynn, mwen kwè nan rèv ou. Mwen kwè nan travay ou. E m kwè ke w ap reyisi. O non de tout sakrifis ke w te gentan fè pou konkou sa, mwen angaje mwen pou m debloke yon fon ki pral itilize pou konkou sa. Manadjè a debloke 20,000 liv, ki plis ke prèske m ka di nan nenpòt 22,000 ewo, paske liv plis pase ewo, manadjè a debloke.